aswè a nan Jeudi Retro, se yon plezi pou nou fè yon ti pale avèk Ana Pierre ki fè mizik Sik sou bonbon ki gen plis ke yon ventèn dane wi. Plis ke yon ventèn dane. Vivens la, li gen plis laj pase nou. Petèt l a di nou Konbyen? 89. 89, lè sa gran frè m nan gentan fèt wi. 36 an. Ou vin mete sik sou bonbon. Vin simen sik sou bonbon. Si w pa met sik sou bonbon, papi cheri mwen pap sa kenbe. Chak jou leve w ale travay, ou rantre byen ta lakay. Ou pa janm ban mwen yon ti chans pou nou fè yon ti womans. Vin mete sik sou bonbon. Vin simen sik sou bonbon. Vin mete sik sou bonbon. Papi cheri pou sa fè mwen dous. Ou vin mete sik sou bonbon. Mizik sa gen 36 an. 36 an. E Ana la toujou? Mwen panse Ana pa la. Ban m kite. Ana, fè yon ti bak, fè telefòn nan fè yon ti bak toujou. Wi, Ana, fè l fè yon ti bak. La konsa, la, wi, la konsa. Si w te ka mete l yon kote, epi ou mye plase w pou n ka mye gade w. Non, men l bon, li bon, li bon. Ou konnen. M kite l konsa, mesye. Mwen pa fatige l twòp. Twòp chèn ap gate revèy. Ana, Ana, bonswa. Se yon plezi pou Radio Télévision Caraïbes resevwa nan espas emisyon Caraïbes by Night ke Bachelè Bèl Imaj mwen menm k ap pale la avèk FM prezante. Aswè a se Jeudi Retro, Vivens te fè apèl avè w pou nou te fè ti pale. E mèsi paske w dakò envitasyon an. Kijan w ye? E se yon plezi pou nou gen w aswè a. M trè byen, m trè byen, gras a Dye. E m salye tout telespektatè yo k ap koute nou kounye a tou. Epi m salye mesye yo ki nan radyo a avèk ou a. Ok. Telefòn ap souke nan men w anpil, Ana. Wi, m wè telefòn nou ti jan ap souke. Si Ana te ka ranje li pi dwat. Wè la a li bon la a. La a li bon. Li bon la. Si w ka kenbe l konsa la, l ap bon. Non, men Ana ap bouke. Si l te ka mete l sou yon bagay, li t ap bon anpil. Mete li sou yon bagay e fè yo ranje l pou ou nan kay la. Eben, Vivens, pandan Ana ap fè ti mizanplas la, m konnen w toujou gen yon speech ke w toujou prepare. Wi, biographie de l'artiste. Ann avanse. Wi. E donk, n ap pale de Ana Pierre jodi a la, se yon super vedette ke l te ye dans les années 80, jan l di a, nan fen 80 yo pou rantre nan debi 90 la. Ana Pierre te ne o Kap Ayisyen, e nou p ap bay laj li, paske nou pa fè sa lè n gen fin nan emisyon an. E donk, Ana Pierre te ne an Ayiti, o Kap Ayisyen. Li antre Ozetazini an 1981 e depi lò l ap viv nan sid Florida. Li te pati, li te ale lekòl nan Lindsey Hopkins Technical Education Center. Li fè high school li avèk LPN, kote ke li te gradye an 1900, li te fè la de 82 a 1984. E jan di la, li te etidye nursing. Li pral kontinye etid nursing yo, etid enfimyè lan, nan Miami, li te, alò li te vin travay nan Miami Jewish Home and Hospital for the Aged, men li pral kontinye etid li nan Miami Dade Community College, ki nan Miami, e li te gradye avèk degre Registered Nurse an 1987. Li kontinye, li kontinye, li pran bakaloreya, sa nou rele yon bachelor degree nan Health Science Administration. Sa vle di ke nan sèvis administrasyon sante. Epi apre sa, li kontinye nan Barry University. Alò, li te pran degre sa an 1995. E li kontinye pou master degree li nan Public Health Florida International, nan master degree nan Public Health, li etidye nan Florida International University. Se lekòl sa ke nou konn tande ap rele FIU a. Se nan FIU nou konnen ke ki konn gen chanpyona Madan Koukous la. Men FIU gen plizyè campus. E se youn nan, wi, nan campus FIU yo, lè n pale de FIU, se Florida International University, li te gradye an 1999. Li pran anpil lòt sètifika nan domèn sante. Donk, se yon moun ki evolye anpil nan domèn sante an. Enben, pandan ke li te t ap etidye nursing nan, li te toujou genyen aptitid pou l chante, li te toujou konnen ke l konn chante. Gen yon zanmi ki te envite l nan yon pwogram ki t ap fèt nan Joseph Caleb Center, se te an 1987, epi l ale l chante, li te tèlman byen pèfòme ke l di, a, fò m kontinye nan bagay mizik sa a. L ale l pran leson mizik, li pran leson vwa, li pran leson pyano. Donk, sètadi, pou l pèfeksyone li nan sa, epi l kòmanse ekri mizik tou. Men, aprè l kontakte anpil pwomotè e pwodisè pou l lese yo konnen ke li gen entansyon de soti albòm li, enben, li te jwenn sèlman ke rejè. yo pa t aksepte l, se te yon fi ki te nouvo nan biznis lan, yo pa t konn sa, konbyen kòb yo pral fè avèk li. Donk, pou sela, yo pa t aksepte li, yo pa t aksepte soti pwojè l yo. Ana Pierre, alòdinè, pou konn pran non kòm repons, li mete fanm sou li, li ale, li anrejistre konpayi li ki rele Epi Productions Inc. Sa vle di Ana Pierre Production. Epi li ale, li anplwaye de mizisyen, li antre nan studio, epi l soti albòm li avèk sipè mizik sa ke pèsonn pa t konnen, ki ta pral sa yo rele Etazini yon overnight success. Sa vle di ke yon siksè ki annik parèt du jour au lendemain, se boom! Mizik la fè yon siksè, mete sik sou bonbon, l ap jwe tout kote, an Ewòp, an Ayiti, nan dyaspora, Ozantiy, e donk sètadi mizik la anvayi lemonn, anvayi lèzond, e a tout bèl videyo sa ke videyo an, ke mizik la te soti. Mizik la te tèlman gon efè ki sipè ke yo ta pral fè l an espanyòl tou, ki se Echaré azúcar a mi bombón, epi yo ta pral fè mizik lan tou an anglè, ki se Put Sugar on My Cake. Nou pa jwenn sa fasil, kon mizik tèlman gen siksè ke mizik la chante nan 3 lang. Anben, li ta prale fè anpil siksè nan tout Karayib la e sitou nan Amerik Latin, aprè ke mizik la te vin jwenn tout vizibilite sa yo. Bon, li pa rete la, li vin avèk lòt albòm ki rete Pa vin rete kè m ki soti an 1991. Li soti tou Pa fè m sa konsa, e ki gen ladan Bòs se tout, Bòs fè tout, ki soti an 1995. Ana Pierre, antretan, pral vin gen pitit li, ki se Vicky Imani. Donk, e li pral kòmanse kounye an la fokis plis kòm yon manman, e li pa antre nan afè mizik lan twòp twòp, men Ana Pierre, jan m ap di la, resevwa anpil, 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 anpil award. Lè m di anpil award la, sètadi non sèlman nan domèn sante, men tou nan domèn mizik lan tou, e li resevwa anpil award, yo rekonèt li anpil, anpil, anpil kote Ozetazini, notamman, e li te resevwa pwoklamasyon de City North Miami, yo, li te nome l kòm Mother of Haiti, paske se yon moun ki ede anpil nan domèn sida, moun ki gen HIV AIDS, li ede anpil nan domèn sante a, li te kreye pwòp klinik li, te fè anpil, anpil, anpil byen nan kominote li e sitou nan zòn Sid Florid lan kote l ap viv. Donk ki fè Ana Pierre resevwa anpil award e donk youn nan bagay ke l fè ke nou pral gen pou n pale de sa, se ke Ana Pierre tou li te nan domèn fashion lan, li te gen clothes line li ki se SSB, e Sik sou bonbon, te gen Zotobre, epi egalman li gen yon gwo bagay ke l fè ki se Père de l'année, Father of the Year, ok, ki se yon gwo, gwo, gwo aktivite kote ke yo rekonèt anpil papa nan kominote an, papa ayisyen nan kominote an. N ap gen pou n pale de sa au cours de l'émission, mesdames, messieurs, ann nou welcome Ana Pierre sou Caraïbes by Night nan emisyon sa jodi a la, ti mesye. Bienvenue Ana Pierre. Mèsi, mèsi, Vivens, Jean Claude Vens. M pa konnen kisa pou m di pou bèl entwodiksyon sa a ou ban mwen an. Bon, nou fè rechèch e jan m toujou fè pou tout atis yo, nou pale, menm jan m toujou ajoute mwen menm mwen di kòm etan done se enfòmasyon ke mwen rekeyi, ou menm ou la prezan, si w ta gen kenn bagay pou ajoute e n ap tande w. Si gon bagay ke m te di ki pa t sa, paske m konnen ke w gen lòt pitit, ou gen Vidjouna avèk Jay osi, pa vre? M gen Vicky, Vicky li ban m 2 pitit. M s on granmè kounye a la. Ou s on granmè kounye a. Bon bagay. Ti mesye? Ok, Ana, e mizik Sik sou bonbon an, li sòti an 1989, pa vre? 89, pa vre? Wi, ok. E konesans ou avèk mizik oubyen m ta ka di e zanmitay ou oubyen jenèz ou avèk mizik, kijan sa ta pral kòmanse e nan ki ane? Bon, m ap chante depi m te nan legliz, m te konn chante nan legliz. Epi mizik Sik sou bonbon an menm, se yon mesye ki te rele, li mouri, se gran frè Dadou Pasquet avèk Tico Pasquet. Se li menm m t al kote l, m te rankontre l nan, m te rankontre yon kondisip de klas li, yon kondisip de klas mwen nan lekòl nan nursing. Epi kounye a la, lè m al ann Ayiti, kote Tonton Jil. Tonton Jil se yon mesye ki te konn ekri anpil mizik pou Septan, pou Woje Kola, defen. Epi m al kote Tonton Jil, m di Tonton Jil m ta renmen chante. Li rantre avèk mwen nan yon sal mizik li, li ban m yon pakèt mizik. Men, sa k rive avèk mizik li ban mwen yo, m pa t vle chante fòlklò, m te vle chante yon bagay ki poko te la deja, tankou sik sou bonbon. Epi kounye a la, m ale nan, m ale nan kote Reynold Philippe, li mouri kounye a la. Epi m ale kote Reynold Philippe, m di l konsa ke men mizik sa yo m genyen, men m pa renmen yo, m ta renmen chante yon, m ta renmen chante yon bagay ki poko egziste deja. Epi kounye a la, menm kote a, li pran gita l, li pran gita l epi di, vin mete sik sou bonbon m. Vin simen sik sou bonbon m. Vin mete sik sou bonbon m. Manmi cheri, sa ka fè m plezi. Epi mizik la fèt. Epi kounye a la, lè m fin tande mizik la, m di se yon bagay konsa m t ap chèche. Epi kounye a la, li di m konsa, e w a pral lakay ou, w ap retounen vin jwenn mwen nan yon semèn. Se tankou li te ban m yon disètasyon, epi m al fè l lakay mwen, mwen menm, epi kounye a la, lè m tounen, m tounen avèk mizik la, fèt e founi. Epi l satisfè tou. Epi lè nou vin al nan studio, kote m mete nan, nan, se nan djakout nèg Okap w a wè m ap pase a, li pa t vle sa. Li di, ki bagay sektaris w ap fè la a? Epi kounye a la, mwen menm, m retounen nan studio a ankò, li fè m retire l. Kounye a la, m retounen nan studio a, epi m al jwenn enjenyè a, kòm se mwen ki t ap peye tout bagay, epi se mwen ki te depanse tout lajan pou m te fè studio, pou m te fè albòm nan. Epi m retounen nan studio a, m rele enjenyè de son an, Franck Miret, epi m rele l, m di l m ap tounen, sa Jean Claude te di m, sa Reynold te di m pou m retire a, m ap mete l back. Epi m retounen nan studio a, m mete, Papi, si w pa mete sik sou bonbon m, talè konsa w a wè sa ka rive. Se nan djakout nèg Okap w a wè m ap pase. Epi se bagay sa ki vin fè on tole. Leswa lè w rantre, ou tèlman fatige, depi nan pòt la ou kòmanse dòmi. Pa met sik sou bonbon m, han, w a wè sa ka rive. Talè konsa, se nan djakout nèg Okap w a wè m ap pase. Bagay sa a, mezanmi, lè m ap tande radyo, m tande radyo, mezanmi, tout bagay sa a, se li menm ki vin fè on, gen moun k ap di, poukisa se nan djakout nèg Okap, poukisa se pa djakout nèg Gonayiv, poukisa se pa djakout nèg Senmak. Epi, se te trè byen. Mizik sa a, menm moun fou te chante l. Poutan, e, Ana, e, m konnen, mwen menm m te la, m konn siksè mizik lan. E an 1996, yo te gen Haiti Focus nan Long Island, ki te fè yon gwo aktivite nan Indian Community Center. Yo te ba ou premye award ou, m kwè, sa pou mizik sa a. E mwen menm lè sa a, mwen te gen yon mizik ki nan Zepon, ki rele Lanmou pou Ayiti ki te nomine egalman. M te nomine, men ou menm ou te gen award la, mwen m pa t gen award mwen menm. Donk, mizik pa m nan, li te, se moun ki te bat mwen, se te yon mizik Tropicana ki te bat mwen mwen menm. Donk, ki fè nou te atis nan menm epòk, ou konprann, so nan 80, nan 80, nan 90 yo. Ki mizisyen ki te avèk ou? Paske m konnen youn nan mizisyen yo, Ti Police, gitaris Ti Police patisipe nan anrejistreman e menm te sequence pou ou, pa vre? Ti Police se li menm ki te fè mizik la. Se yon moun mwen te renmen avèk li, Henri Juste de Les Cousins, ki te lè pitit Vitè Juste ki te nan Les Cousins. Epi kounye a la m al di l konsa ke m ta renmen fè yon mizik. Lè sa a, ban m di w, kite m di w sa k rive. Dadou Pasquet, m fè e m al kote li pou l fè mizik la, fè aranjman mizik la pou mwen. Ata Loubert Chancy, yo pa t gen tan pou mwen, paske yo te bizi anpil epi m poko gen non. M poko gen non, yo di m konsa ke pou m pa chante. Ana. Alo? Wi, Ana. Ou vle di bagay, ti pwoblèm sa yo, depi lontan l egziste nan etchenmay la? Ou poko gen non, yo yon ti jan mete yo okipe pou ou, e mizik ou pral fè hit aprè? Yes. Epi se Ti Polis konnya la ki vini, lè Henry di m konsa, Ti Polis te fèk ap move Miami. Wi, e nan djaz mwen te ye Washington, m konn lè l move, m tande mizik la anvan mizik la soti. Se vre? Ah wi, paske Ti Polis, nou te travay ansanm. Nou te travay ansanm. Ti Polis t ap monte desann Washington avèk Miami antretan. Li te nan Zepon. Oh, ok. Zepon se te djaz pa w? Non, nan Zepon, li te nan Zepon avèk mwen. Ok, ok. M byen kontan aprann sa. Yeah. So, Ti Polis konnya la, Henry mete m an kontak avèk Ti Polis. Epi konnya la, chak wikenn, mwen avèk Ti Polis. Depi se jou off m genyen nan lopital la, mwen avèk Ti Polis. Epi mizik la fèt. Se Ti Polis ki jwe tout enstriman yo tande a. Yeah. Se premye mizik Ti Polis sequence tou, fò m di sa. Yeah, li sequence li, li jwe tout enstriman yo nèt. Epi mizik la vin sòti sa w wè l sòti a. Ok, a, a. Ok, men kounye a nan vide, men ti mesye, nou gen lòt kesyon men m ap tann nou nou menm. Ok. A, e, Ana, mizapa de mizik sa, e, Sik sou bonbon, èske gen lòt mizik ki ta pral, m p ap di fè menm hit la non, men ki t ap mache sou albòm nan? Pa ensiste, gon mizik m te rele, m te fè ki te rele Pa ensiste. Ok, Pa ensiste. Vivenn si w gen kesyon anvan n avanse? M gen anpil wi. Non, m gen kesyon wi, nou mèt, si nou mèt avanse, nou mèt avanse, men m gen plizyè lòt bagay ke m gen pou m pale avèk Ana la. Pa egzanp, kesyon m gen pou ou, nan epòk sa w te fè mete sik sou bonbon an, èske ou te gen mennaj oubyen w te deja marye? M poko te, m poko te marye non, se avèk Henry juste m ta pral marye. M marye, m vin marye an 73. Non, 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 non. 93. An 93, ok, paske mizik la soti 89. Wi, 89. 89. Ah, ok. Donk ou potko marye lè sa a. E gason sa, gason sa k nan videyo a, se yon modèl ke li ye ou yon zanmi, ki moun ki nan videyo a? Gason ki nan videyo a, kiyès nan yo? Gen 2 gason nan videyo a. Non, nèg ki nan telefòn nan, ki sanse ranpli wòl e moun ki pa met sik sou bonbon an. Ebyen mesye sa se te yon designer ke l te ye. Li te vin lakay mwen, se yon pwofesè l te ye. Epi m mande l pou l ka fè videyo a pou mwen. M mande l pou l patisipe nan videyo a. Epi vrèman li patisipe nan videyo a, men se te yon designer ke l te ye, l te vin ranje rido lakay mwen. Donk ou te twouve ke misye se yon bèl gason, li kapab ranpli wòl la byen? Wi. E, èske jiska prezan w pa gen nouvèl moun sa, Ana? Depi lontan moun yo flann. Talè konsa, se nan djakout nèg Okap wa wè m ap pase. Moun yo renmen flannè. Ana ou la? M la wi. Èske w pa gen nouvèl moun sa, e designer sa? Non, m gen nouvèl li wi, paske l te konn patisipe nan spektak avèk mwen. Ok, Ana, pandan tout tan w genyen nan mizik, gen timoun la ki petèt pa konn de kiyès n ap pale a, men lè nou pale de sik sou bonbon, y ap wè, y ap wè e moun ki chante mizik sa, se ou menm. Pandan tout egzistans ou, e menm si ou pa fè mizik ankò, si w ta ba nou 5 dat ki make w nan mizik la, e sitou avèk mizik sa, kèk spektak ke w te jwe, kèk gwo pri, si w ta pataje avèk jenès la, yon 5 dat ki make w. 5 dat ki make m? Anben, se Ban m kite m di w. Marco Polo te vin ban m on repons si m pa met sik sou bonbon w. M pa konn si w te konn Marco Polo. Oh, ok. On lòt, on lòt. El Haitiano. Ok, on lòt, on lòt moun ki te ban m on, on lòt atis ki te ban m on repons de sik sou bonbon. Ok, ok. Ebyen, kounye a la, lè m ap jwe, Medam yo kanpe bò kote m, mesye yo kanpe bò kot Marco Polo. Sa se te, sa se te konn fè anpil e tole. Ok? Donk nou pa t gen, nou pa t gen entènèt lè sa a. Non, pa t gen entènèt pou yo te wè. Ki lòt dat ankò ki make w, Ana? Bon, m gen anpil siksè avèk mizik la. Mwen resevwa anpil twofe, tankou w di, tankou Vivens sot di a, m resevwa anpil twofe. Yonn nan premye twofe m te resevwa yo, se te se te twofe nan Focus Haiti Focus. Epi m al Kalifòni, m al resevwa twofe Mother of Haiti, paske akoz de travay ke m te konn fè nan nan sida, m resevwa anpil twofe. Epi m pran anpil, resevwa anpil konpliman tou. Yes. Ok. Vivens. Fò m di nou byen ke Ana Pierre li ekri 2 liv, e youn se You know you are Haitian if, ou konnen w se Ayisyen si, e se kondisyon an sa, epi dezyèm nan se The Scammer, se dezyèm liv la. The Scammer se yon liv ke w ekri paske gen yon moun ki t ap eseye, ki t ap eseye pran idantite w, pran kòb ou, yon bagay konsa, se sa ki yon scammer. Pale nou de liv sa e poukisa fò w te ekri liv The Scammer a. Le Scammer se t an 2020, mwen resevwa yon email address, yon demande de request, yon request from somebody from Nigeria. Yo vòlè anpil wi Nijeryen yo. Yon Afriken wi. Yo vòlè anpil. Epi lè m resevwa Nijeryen an, m resevwa li, epi nou te tèlman pataje anpil bagay ansanm, mezanmi, li toujou ap mande m si m manje, bon nou te vin renmen menm. Nou te vin renmen. Se lè sa a li te gen pou l te vin wè mwen an fevriye pou Sen Valanten. Epi pandan ke li pa janm ka vini, li pran anpil lajan nan men mwen. Li pran anpil lajan nan men m, wi. Se sa k fè m ekri liv la. Se pa Patricia Latour sèlman non ki te konn gen Afriken. Ana Pierre te pran Afriken tou wi. E pa sèlman Patricia ki te gen yon Afriken. Ana te gen ti Afriken pa l. E listwa k ap retounen la wi. Pierre, si w di, si w di an 2020 ou te renmen avèk yon Afriken, an 2020 se yè maten la. Donk Ana divòse, Ana divòse, Ana se yon Se yon veuve, yon divòse, ki jan w ye ki fè ke w te renmen avèk yon Afriken? Ou pa marye ankò? Non, li te gentan kite moun sa lontan. Non, m pa t marye ankò. M te divòse. Mwen menm avèk mesye m te marye a. Henry. Sa depan. Henry Juste. Sa depan de jan bagay yo te vin vire. Nou te vin divòse an 95. Nou te vin divòse. Donk, ou ekri liv The Scammer a pase Afriken pase sou pran pil kòb ou di. Li pran 10 480 dola nan men m. Anben, Patricia se li ki t ap bay, men Ana li menm se Ana k bay wi, ki bay kòb la mezanmi. Poukisa l pran tout kòb sa, Ana? Ana, kòman l fè pran tout kòb sa? Ana te damou, ou pa konn, Felton, ou pa konn sa k afriken an. Yo maton anpil wi frè m nan, yo file anpil wi. Anben, jan m wè la, afriken yo pi move ke ayisyen yo kounya? Lontan monchè, depi w pale Nigeria, tout, depi w pale de Nigeria, ou pran wi apa. Nenpòt, medam nenpòt ki lèt nou resevwa de moun Nigeria, atansyon. Paske yo se yon rezo l ye. Rezo vòlè. E menm zanmi w pa dwe fè avè yo. Amwen ke gen, se sa k fè m ekri liv la menm, pou m ka bay konsèy pou a medam yo, pou yo pa pran nan sa m te pran nan sitiyasyon malonèt m te pran an pou yo pa pran ladan. Kote misye te ye? Lagos li te ye? Se se son ibo? Lagos. Son ibo li ye ou yoba? Paske m konnen yo byen, m te gen elèv afriken anpil Washington lè m te nan sante. Ou konn sa m remake wi Vens? Paske Madanm Ana di son ofèt son bagay 2020 yon bagay son bagay ki jèn so e di 2020 la e 2020 li baw kou a oubyen tout 2020 ou te ansanm avèk mesye a? Non 2020 li banm kou a se 5 mwa nou te fè ansanm wi. 5 mwa sèlman? 5 mwa 5 mwa sèlman nou te fè ansanm. Son pitit fim pandan map chante pou li Epi li menm map chante pou li, li konnen m son chanteuse, li te konn fèm chante pou li pou m fèl dòmi. Kiyès sa? Afriken an. Sa w di m la? Afriken yo pa jwe non. Li te konn fèm dòmi, m te konn fèl dòmi pandan map chante pou li. Men piga e lolo l tap lolo pou l alò non. Ou pa konn Patricia nan, ou pa gen al an Afrik ou menm. Ana, piga e lolo l tap lolo, piga e lolo l tap lolo pou l alò non. Al wè l pa dòmi vre non. M pa konn si l dòmi. Li pa dòmi men l dòmi sou Ana paske l pran 10 000 dola. 10 000 dola an 3 mwa. Non, lajan, lajan sa l te pran an, se pa yon sèl kou m ba l lajan an non. Wi, ti kal pa ti kal. An plizyè repriz. Total la 10 000 dola kanmenm. Wi. Waw! E donk ou ekri, ou ekri liv lan de scammer pou lòt jèn yo konnen. Bon, apa de sa nou konnen tou ke ou fè anpil, anpil bagay sou nèt lan, anpil, anpil an prezantasyon pou jèn kont sida, pou de prevansyon, pou tout bagay sa yo. Pale nou enpe de travay sa ke ou fè an palan de sante a, nan domèn sante a, jan ou ede jèn yo. Nan domèn sante a, m te konn fè travay sa yo akoz de afèk entènasyonal ke m te konstwi, m te konn fè anpil travay, non sèlman m fè travay, m bay konsèy sou sida, mwen m te konn fè konsèy sou touch breast, montre yo kòman pou yo ka manyen sen yo, pou yo chèche si yo pa gen boul k ap devlope nan sen yo. Ok. Ok? M fè Self examination. Yeah, self breast examination. Ok, Ana, pandan tout tan sa yo, ou pa janm monte sou sèn, e ki dènye fwa ou sonje ou te monte yon sèn? Pa gen sèn, bon di w M te monte sèn lòt jou la, akoz de fèt papa yo, akoz de papa yo ke m ap onore tout tan, depi 1991 m ap onore papa yo. Nou tande mesye, depi 1991. Yes, yes, yes. Depi 1991 m ap onore papa yo. M panse ke papa yo merite, manman yo fè de kabès, sitou manman ayisyèn yo. Sitou manman ayisyèn yo, ou sonje lè dènye dimanch di mwa me se fèt dè mè an Ayiti, ni pou lèzantiy, ni pou nan Amerik Latin nan tou. Epi, dezyèm dimanch di mwa me se toujou fèt manman bò isi a, Ozetazini. Sa vle di manman yo fè de kabès. Se sa k fè tou, m panse ke manman yo te merite, papa yo te merite onore. Se sa k fè lè m vin atis an 80, e an 91, mwen deside m fè on fèt pou papa. Pou m onore, non sèlman nou nou onore papa yo, nou kouwone yon papa, père de l'année. An nou ban nou de twa moun ke ou konn, nou pa bezwen bay tout, men ban nou de twa papa ki trè enfliyan ke nou konnen, ou kapab di ke ki te resevwa onè sa, onè emerit sa. Bon, mesye ki resevwa, e lotrejou la m sot fè fèt papa. Mesye ki onore papa li rele Bernard Jennings. Se yon moun ki te pran yon sitiyasyon kote ke yon sitiyasyon pèsonèl li, li pran li, yon sitiyasyon pèsonèl, li ekri yon bill avèk li, poutèt kote ke li mete an relasyon e parental rights. Parental rights. So li pran sitiyasyon li te genyen an, pèsonèl la, li ekri yon bill avèk li ke Sena Florid la avèk Sena, avèk State House of Representatives, yo tout vote l unanimously. Nou konnen tou ke youn nan Ayisyen ke ou te, ki te pran award la, m kwè Guy Wewe se youn nan moun ki te pran l tou, pa vre? Guy Wewe, non, Guy Wewe m te onore Guy Wewe ane pase. Pandan se tan, se Port Saint Lucie m abite kounye a. Ok. M te onore Guy Wewe an 2024. Ok, jodi a la ou ekri liv, ou ekri mizik an anglè, an fransè, an espanyòl, an kreyòl, e ou ekri liv ou an anglè, ou pale anglè trè byen, ou se yon pwofesyonèl nan domèn sante, yon moun ki resevwa anpil award, men gon anekdòt sou Ana Pierre ke m ta renmen w ba jèn yo, kòm moun ki fèk antre pa egzanp nan Biden oubyen nan TPS, oubyen moun ki pase sou fwontyè e ki pako konn pale anglè. Lè w t al fè yon aplikasyon, se yon anekdòt ke l ye, ou te fè fot, ou te bay yon istwa nan aplikasyon an, rakonte moun yo sa k te pase nan aplikasyon an, bagay sa w te mete ki pa t sa a, m ap tande. Anben, ban m di w, lè m te ap ekri, m te aprann pale anglè, se lekòl m te aprann pale anglè, epi kounye a la, yo mande m, premye aplikasyon m al fil nan travay, pou premye travay mwen, yo mande m si m, si m, si m, e, moun yo mande m, e manadjè a mande mwen, m di l konsa ke mwen konn vòlè. Alò ke m pa janm vòlè vrèman nan vi m. Se mo a ou pa t konprann. Se anglè m pa t konprann. M pa t konprann sa vòlè vle di, thief. M pa t konn sa l vle di, the word Ou pa t konn mo a. M pa t konn mo a. Epi mwen di l konsa ke mwen konn vòlè. Kareman. Li rele m, li di m, li rele mari l, doktè a, doktè Suarez, m pa janm bliye non l. Li rele doktè Suarez, li di, that little girl is a thief. Do you want to honor, do you want to hire her? Kounye a la mwen di l konsa ke jès li fè kote ke m pral wè mo a se yon move mo li ye, se paske li di m konsa, ou konn vòlè? Yo mete menòt pou ou? M di l non, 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 never, never! M di l konsa, jamè, yo pa janm fè m sa. Paske w konnen Ayiti, nan peyi nou, sitou Okap, sitou se Okap m sòti, depi yon moun vòlè, Se dezonè. Mezanmi, se yon dezonè ke l ye. Se yon dezonè ke l ye, menm moun ki pa konnen w, mezanmi, se yon gwo koze m te di. Ou te di yon bagay ke w pa t, se anglè m pa t pale ki koz sa. Donk m vle moun yo te, m te vle w rakonte ti anekdòt sa ou menm pèsonèlman. Ti mesye, pale avèk Ana non nou menm. Wi, ofèt, selon enfòmasyon, nou menm nou konnen lè n ap fè antrevi avèk yon atis, sitou yon atis ki pase reprezantasyon oubyen yon atis ansyen tankou Ana Pierre, byen antandi, nou toujou ale al feyte, al chèche dè enfòmasyon pou nou ka omwen mye fè antrevi a. Ofèt, nou aprann ke an 2013, si m pa twonpe m, Ana Pierre te gen ide fè politik e Ana Pierre te menm kandidat a la prezidans. Èske se vre, Ana? Wi, m te kandida a la magistrature de la Floride. Mwen te nan North Miami, epi m te kandida, m te poze kandidati m a la magistrature de la Floride. Men lè sa, se te Lucy Tondreau ki te bat mwen. Se Lucy Tondreau ki te bat mwen. E kòman sa te ye? Kòman moun yo te, ofèt, ekip ou, kòman yo te konsevwa ide sa? Piske lè Ana di ke li pral kandida, e kòman ekip la te konsevwa ide sa? E kòman sa te fini? Bon, board members kote ke nan asosyasyon ke m t ap mennen an, m t ap dirije a, yo te dakò, se yo menm ki te ban m konsèy ki di m, piske ou fè anpil travay kominotè, ou mèt ale, yo te ban m benediksyon yo, epi m ale. Men malgre sa, yo te di m pa t dous ase, se konnen yo pa konnen. Yo te di m pa dous ase, se Lucy Tondreau ki te genyen. Ok, ok. Yon bagay, èske, ok, Lucy Tondreau ki te bat ou nan politik la, e n ap, e m pa konn si fè twò, m pa konn si gen lòt kesyon pou li, kon swivi, kwa. Non, ou mèt ann avanse, wi, Vivens. Ok, ou di ke ou pat dous ase e ki fè ke yo te bat ou. Men koute, aprè mizik mete sik sou bonbon sa a, èske gen anpil gason ki te ap file pou yo te wè èske yo te kapab mete sik sou bonbon an yo menm? Bon, m te toujou gen moun, m s on bèl tifi, m te toujou gen moun ki te toujou renmen m. E jiska mentnan w s on bèl moun. Jiska mentnan, jiska mentnan madam. Men sa, men sa, men felisitasyon madam e pa bliye sa w t ap di, m ap gade, m ap gade dam nan s on bèl dam e si n ap gade dan fanm nan, bèl dan jiska prezan. Bèl dan, bèl danti, bèl danti, bèl danti. Bèl bagay, dan blan, bèl bagay. Ou ka wè, gen nèg, Vivens, gen nèg k ap, gen nèg k ap eseye ekri m la k di m ban m nimewo, ban m nimewo madam nan. Non, ou pa bezwen pè, e pa afriken, e pa afriken yo ye non, Ana, ou mèt fon ti kole, e pa afriken non, yo pa eskem ou ankò. Nèg yo tande w afriken pran 10 000, yo bezwen vin eseye. Sèt fwa si yo ta pran 25 000. Ann avanse Ana e. Bon, kounye a m retrete, m pa gen lajan jan m te gen lajan nan men m nan ankò, paske m retrete, m sou salè a fiks kounye a la. Ok. Men kounye a la, ou pa gen ti boubout nan vi w, madam Ana? Mezanmi, gad on kesyon, si m pa gen ti boubout nan vi m. Èske pou peze sik sou bonbon an wi. Se sa m bezwen konnen. Ou bezwen konnen si m mete sik sou bonbon an toujou? Jiska prezan si w Wi. Bon, aktyèlman la, e gon karans. Sa k pase? Gon karans de sik. Sa w di m la? Gon karans de sik. E, bon, manke bonbon. Ana, Vivens se poze yon kesyon e m vle retounen. A lepòk, èske ou te gen anpil, paske gen de mizik ou fè, li atire anpil zye sou ou. Èske mizik sa a, lè w te fin fè Sik sou Bonbon, te gen anpil atis, lòt atis, e moun ki pa atis tou, ki te vini anvè ou, ki t ap eseye ba w ti pawòl, wi. Ou wè kòman madam nan. Kijan moman sa a, kijan ou t ap viv ti tan sa a, lè w te fèk soti mizik la? Moman siksè a, kijan w te viv li? Moman siksè a. Bon, siksè a, tout kote m pase, m jwenn moun ki te renmen m. M al Nouyòk, M al New York, mezanmi. Se la pluie et le beau temps m fè New York. M al Kalifòni, se la pluie et le beau temps m fè. Tankou, lè w di la pluie et le beau temps, te gen anpil nèg ki dèyè w, ou dimwens ou fè, bay, bay. Non, te gen anpil nèg ki dèyè m. Ah, ok, ok. M panse ou te gen plizyè an menm tan, ou konprann? Ok, ok. M panse, hein? Men, non, la pluie et le beau temps. La pluie et le beau temps, li vle di nèg yo te anvayi l, yo anvayi l. T ap koze, bay ti pawòl. Bon, on madanm konsa ki gen tout laj sa, l toujou bèl, gade pou wè, bèl glòs, bèl bagay. Ou imajine w lè madanm sa te gen 25, 26, 27, 30 an. Bon, pito m te fèt nan epòk li a. Nan epòk li a? L t ap bat, hein? Wi, pito m te nan epòk madanm Ana. Wi. E, Èske timoun ou yo, timoun ke w genyen yo, èske yo chante, yo nan mizik, èske yo pale kreyòl? Kijan yo konprann mizik Mete Sik sou Bonbon, kòm konnen yo granmoun? Bon, m gen yon sèl pitit fi, li ban m 2 pitit, tankou m di w m se yon granmè kounye a la. Wi, Vicky, Vicky ba w 2 pitit. Li ban m 2 pitit, yo chante, yo chante, men Vicky pa renmen chante li menm. Se danse l renmen danse. Ok, donk Vicky li menm se yon dansez? Wi. Ok. Lè w fè aktivite w yo, li patisipe ladan yo? Kan ou patisipe aktivite Father's Day gala ou konn fè yo? Li patisipe ladan yo. Kòm li vin, tankou l konn vin sèvi manje, li konn vin si gen preparasyon ki pou fèt, li fè preparasyon yo. Li ede m, li ede m anpil. Wi. Ok, donk li nan lojistik avèk ou? Wi. Ok. Ti mesye? Ana, Ana, pou le moman, èske, èske sa pa nan tèt ou pou eseye chante, menm se pa ansyèn mizik yo, men petèt fon ti, sot yon grenn mizik oubyen menm panse avèk yon albòm, sa pa nan tèt ou pou kounya? M ap refè sik sou bonbon konnya la nan beat afriken. Ah, se bon. Se bon. Atansyon avèk afriken an, wi, Ana, ou nan Afrik. Ana renmen afriken. Ana genlè renmen afriken yo anpil wi. W ap pou kont ou sou track sa, ou just w ap gen yon lòt atis ansanm avè w, kòman sa ap fèt? M ap gen yon lòt atis avèk mwen paske m ap fè yon M ap fè yon rap ladan. Ah, ok. Ok. On atis ayisyen? Pou nouvèl jenerasyon. Ok, sa pral yon, nou kapab di sa pral yon vèsyon remikse? Wi. Se n ka di l konsa? Wi, nou, n ap remikse l. Ok. Men ou, Pandan m ap di sa, Ana, imajine yon Rutshelle Guillaume, yon Rutshelle Guillaume oubyen Bedjine sou Mete Sik sou Bonbon. Ou Bedjine mete sik sou bonbon nan epòk nou ye la a. Ana, kijan w wè sa ou menm? Yon jèn atis, nan chantez k ap mennen kounye la yo, avèk ou menm an duo sou track la. Kijan w wè sa? Li di ap gon pati rap ladan, ann ajoute yon rapè ayisyen. Non, men li. Non, li di l ap fè l an afriken. Ap gen yon pati rap ladan. M deja chwazi atis ke m ap fè rap la avèk li a. Kiyès li ye? Se yon moun ki rele Hervé Bastien. Hervé Geffrard. Hervé Bastien. Se ti mesye ki konn fè, non, e pa Hervé Bastien, non. Hervé Geffrard. Hervé Geffrard. Geffrard, ok, ok. Nan, di èske nonm sa konn rap? Se ti mesye ki konn fè Mizotop la. Oh, ok, ok, ok. Top, m pa kwè, m pa branche la. Ok, ok. Men, Ana, èske w pa wè ou menm k ap fè mizik sa, oubyen k ap fè vèsyon remix la avèk yon fi, e ou pa wè w ladan l, k ap refè l, menm si se ta an anglè oubyen an kreyòl ankò, avèk youn nan medam nou yo la, swa Rutshelle oubyen Bedjine oubyen Fatima? Bon, m pa gen kontak avèk yo. Se pwoblèm sa ki poze. Non, m panse ke se yon bagay ki bokou pli fasil nan moman. Se trè peu de choses. Sa pa pwoblèm. Ana Pierre ta renmen gen youn nan atis yo, m panse ke sa fèt avèk bokou plis de fasilite. Menm Fatima, m panse Fatima ap fè l byen rapid. Par mesure de respect, par respect, y ap kontan e kolabore ansanm avè w. Sa t ap bon. Tout à fait. Tout à fait. Yeah. N ap sigjere youn, ok? Yeah, m t ap kontan. Paske fò mizik sa, fò li fè sifas. Sa t ap bèl, sa t ap bèl vre, mesye. Sa t ap bèl. Li t ap bèl. Karayib by Night t ap gen, e la al sòti, la al sòti. E ki, ou konn gad medam yo, Ana, ou konn gad medam yo, tankou Rutshelle, Bedjine, e Fatima, ou konn gade yo? M gade Rutshelle, m gade Bedjine, toutan. Ok, ok. Epi m konn kòmante anba pòs yo tou. Ok. Fatima. Ok. Ou branche HMI, ou byen branche nan tout sa k ap pase la nan moman an? Wi, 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 wi. E kijan w wè ane sa, 70 an konpa a, e kòm yon atis ki te jwe mizik konpa, kwake w pa aktif nan moman sa, men ki jan w twouve evolisyon an, ki jan w twouve medam yo, e kisa w wè ke yo fè de nos jours ki diferan nan epòk pa w? Bon, mesye, medam yo diferan nan epòk pa mwen, paske mwen pa, yo pi byen, bon, nan epòk pa m nan pa t gen entènèt. Entènèt la voye medam yo monte anpil, paske kounye a la, lè w fè yon mizik, ou pa bezwen radyo. Ou pa bezwen monte desann voye CD tout kote. Wi. Ou pa bezwen radyo kounye a la pou voye l monte pou ou. Ou annik lage yon videyo atè. Byen ke mwen menm, lè m te fè Sik sou Bonbon, se videyo m te fè a ki te voye l monte. Paske m sonje tout radyo nasyonal, tele nasyonal, depi gon match foutbòl, se mizik mwen an yo voye ale. Wè. Gon moun ki sijere Annie Alerte anba live la, moun nan mande, moun nan pale de Annie, si se yon fanm Okap parèy ou, yon jèn ki soti Okap menm jan avèk, menm jan avèk ou, èske ou swiv atis sa tou, Annie Alerte? M sot gade Annie Alerte, li sot fè yon Le Grand Nord, li sot pèfòme nan Le Grand Nord. Ou te la? Non, m pa t ale non. Ou wè videyo? Kote yo t ap onore, yo t ap onore Ti Blan. Ti Blan de l'Orchestre Tropicana d'Haïti. De l'Orchestre Tropicana. Annie Alerte trè, trè, gen anpil enèji sou sèn epi l gen bèl vokal tou. Mizik sa sanble Anie Alerte tou wi mesye, sa m panse. Wi, e Ana, e dè demen n ap ba w yon repons, e n ap mete w an kontak avèk manadjè, ekip manadjment Anie an, e n ap refè, n ap remikse mizik sa. Radio Télévision Caraïbes, e nou kanpe dèyè w. Nou kanpe sa, wi, nou pral fè sa. Sik sou bonbon an. Wè, fè l avèk Anie, c'est une très bonne initiative. Wi, epi Anie, e de moun Okap. Ok. Wi, na degaje nou. Wi, ok. Okap pou Okap. M ta byen kontan fè sa. M ta byen kontan. Ok. E si nou ka fè sa pou mwen, m ap kontan. Se te plezi, m pa konn si ti mesye gen lòt kesyon, mwen menm, m panse ke se la m Men Ana t ap di. Èske nou pa jwe mizik? Nou pa jwe mizik? Nou pa jwe mizik? Nou jwe, nou jwe Sik sou bonbon. Yo t ap jwe mizik lan, wi. Ou konnen pou afè de copyright tou. Men Ana, pandan n ap pale de copyright la, èske jiska mentnan w ap touche kòb mizik sa a? M te anrejistre Sik sou bonbon. Se sa k fè, kèlkeswa moun ki mande pou mete mizik la sou, yo anrejistre l san pèmisyon mwen. Ah, so ou pa fè kòb a mizik sa a malgre tout siksè l fè? Bon, m pa t fè kòb avèk li. Sonje, m sonje m te di w se mwen menm ki te pwodui l. Ok. Fon ti bak, fon ti bak, fon ti bak avèk jan m te fè talè a. Wi, wi, ok, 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 sa va. La, bon, bon bagay. Ok, sa va. Èske nou wè m byen? Wi, wi, sa va, sa va. Li mye, li mye, wè. Ya, sa va. Donk, ou, jiska mentenan, ou, mizik lan sou YouTube la, m wè l avèk 17 milyon views, yon bagay konsa. Ou pa gon goud ki vin sou account ou, Ana? M M pa gen kòb ki vin sou account mwen, men m toujou ap pèfòme. M gen enpresyon se yon kesyon de epòk tou an kèlke sòt. Non men, kiyès ki pran responsabilite pou jere sa pou Ana? Wi. Kiyès, pa gon moun k ap jere sa pou ou, paske YouTube la gen bon ti kòb avèk lòt platfòm yo wi, sitou nan mizik yo. Ou ta sipoze repanse les choses wi la, pou wè kòman w te ka fè kòb sou kesyon sa. Mezanmi. Fòk gon ekip ki pou jere sa pou ou. Paske jiska prezan ou ka still kontinye ap touche. N ap mete w an kontak avèk BE Relation Shena, se li menm ki ede anpil atis, se li ki ede Zenglen, se li menm ki ede Fabrice Rouzier la nan dosye Joey the Phil la, li ede Tabou Combo. M ap mete w an kontak avèk Shena pou n diskite sa avèk li, pou l lese konnen ke ou p ap benefisye de mizik lan. E si gen entansyon de refè l la ankò yon fwa avèk dot atis, kijan ke w kapab benefisye pou royalties la, ok? Yeah, yeah, yeah. Ok, mèsi. Paske Ana Pierre, mwen wè yon YouTube la ki rele Ana Pierre Vidéo, ki gen 3 pwen, alò, 3000, 3, alò, 3477 epi moun, epi mwen wè videyo Sik sou Bonbon an, li gen 17 an depi l lage l, li gen 1.3 milyon view sou YouTube la. Apre sa, Ana Pierre Boss fè tout, m wè l genyen 23 K views. E so, moun nan lage plis de 18 videyo. Tout mizik, tout sa w fè nèt, bèl prèv, mwen wè ki gen 22 K views, mwen wè kote w t ap pèfòme nan Mario. Pierre, ou pa okouran de videyo sa yo? Nan Mario Valentino, 17 ans de cela, mwen wè gen 7 K views. Mwen wè Affection, Ana Pierre, pa son bagay. So, mwen wè gen an tout 18 videyo ki disponib sou YouTube la sèlman. Donk gen lòt platfòm yo, e yo gen kòb k ap fèt. Bon, lè m gade la, e mwen wè anpil, anpil. So, fòk ou fè ti kòb la paske se zèv ou. Se èv ou, se èv ou. Wi. Wi. Mete m an kontak avèk, pran kontak yo pou mwen. Epi l ap trè bon. Men m panse ke Vivens ap jere sa pou ou. Vivens ap jere. Vivens ap ede w jere sa. Ana, mèsi bokou e paske w te mete w disponib. M konnen fò w al bay ti dòmi an paske se pa menm laj la. Ni ou ni Vivens, e se pa menm laj la, fò n al bay ti dòmi an. Ana, ki mesaj ou anvi bay a tout Ayisyen, tout moun ki konn tande mizik la, men gen ti jèn la k pa t konn vizaj la, gen moun ki konnen l, e yon mesaj pou tout moun ki te renmen w dan le tan, ki la a toujou k ap viv. Kisa w anvi di yo? Pa dekouraje, si yon moun ou gen yon goal, ou gen yon plan, eseye travay sou plan an, si w gen moun. Epi alepòk tou, manman m pa t vle m fè mizik tou. Manman m pa t vle m fè mizik. Se te gen yon ekip ki te rele The Top Girls, se nan goumen pou m te ale nan repetisyon, m t ap fè pati de Top Girls. Esplike, ban m fon ti ekòl la. Mesye, The Top Girls sa l ap pale la, se premye djaz fanm ki janm egziste nan istwa mizik ayisyèn nan. Se Okap Ayisyen ki te gen yon djaz ki rele The Top Girls, e se yon mizisyen septan, Alfred Moïse, m kwè ki te fè djaz. Alfred Moïse, Moïse ki te fè l. Alfred Moïse ki te fè djaz la, se yon mini djaz ke l te ye. Gen, nou ka wè djaz la nan YouTube, gen videyo The Top Girls ke yon moun poste pa gen lontan sa. Finalman, moun kapab wè The Top Girls ki se premye djaz fi sèlman ayisyen nan istwa mizik ayisyèn nan, The Top Girls, yon djaz ki te fèt Okap Ayisyen. Se de sa l ap pale la. Avan Riske te gen The Top Girls. Avan Riske lontan, paske The Top Girls se epòk mini djaz. Riske pral nenpòt 20 tan aprè. Wi. Ok. Ok? Ou gen enfòmasyon. Sa di? Ou gen enfòmasyon. Wi, mèsi bokou. Ok. E donk, se liv la ap soti, liv Konpa Ansiklopedi a, men ke m ekri mwen menm. Ou se otè, m se otè tou. Dezyèm edisyon Konpa Ansiklopedi a sipoze soti ane sa a, paske se prèske fini, m ap pale avèk yon konpayi la, pou nou kapab gen liv lan, e kankou nan sou fòm de app tou. Moun kapab download app lan. Ou konprann? Se konsa n ap fè l. Se n ap travay sou sa nan moman an. M ap vin ak plis enfòmasyon aprè. Men The Top Girls ou di, pa, ou te sipoze ladan l, men paran w pa t vle. Paran m pa t vle, manman m se te enfimyè l te vle m ye, li di m konsa ke, ou sonje lontan tou, te gen yon konotasyon yo te mete sou fanm, sitou lè se fanm ki nan mizik. Depi se fanm ou ye, ou pa sipoze nan mizik, ou pa sipoze yon bon moun. Donk, medam avan, medam avan te pase anpil mizè, mesye, si nou ka konprann sa l ap esplike la. Epòk mini djaz lan sitou, anpil mini djaz, si nou gade byen mini djaz yo pa t gen fi ladan yo, ok, se yon revolisyon k pral fèt vrèman, paske lè n vin gen de chantez ki pèse, tankou Dadèl Tèmidò, tankou Claudette et Ti Pierre, Claudette ki nan, ak te jwe avèk Ti Pierre, nou vin gen e dotre tankou Jacqueline Denis, epi aprè sa, se sa k pral vin pèse wout lan pou moun tankou Jòji Metellus, Maggie Forest, moun sa yo pral pete plafon, ki pral koz nou pral vin gen anpil lòt atis feminen tankou Patricia Juste, tankou Sharon Burton, ou konprann? Epi de nos jours, nou pral vin jwenn, nou gen sa nou gen la jodi an la, Rutshelle yo, men li pa t fasil pou atis dèzane 70 yo, jan l ap esplike la. Donk, li te pran jiska 1989 ke finalman w te soti mizik Mete Sik sou bonbon an. Vwala. Men paran l pa t dakò. Right? Ok. Mèsi, mèsi bokou wi Ana Pierre. Mèsi paske w te mete w disponib pou Radyo Televizyon Karayib. E mwen espere ke sante a rete toujou pou yon bon 50 an ankò. E petèt jenès la a va reviv ou nan sa k pral genyen pou fèt la, sitou mizik w ap genyen sik sou bonbon pou refè oubyen pou gon vèsyon remikse. Mèsi bokou e bon lannwit. Mèsi, m byen kontan nou te gen mwen avèk nou e m swete ke telespektatè yo, oditwa la, pa nou an, li tande mwen, yo aprann anpil de mwen aswè a nan tout sa ke m di yo. Mèsi bokou. Vivens, Se te yon plezi, mèsi bokou. A jeudi, Vivens, a jeudi, alò la, lundi, wi, jeudi, paske, non, jeudi pou lòt edisyon similè, medam, mesye. Non, Orevwa tout le monde. Lundi, Vivens, lundi, paske lundi. Oh, lundi, wi. Oh, tout lè semèn, n ap gen yon espesyal tout semèn nan, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, kote nou pral pale sou konpa, gen piblisite an la, e ke ti mesye yo genyen. M ap voye l pou ou tou, Ana Pierre. Pa bliye di m, pa bliye pale avèk medam Anie Alerte surtout. Ok. Pa gen pwoblèm. N ap fè sa. Bien sûr. N ap fè sa. Ok, mèsi. Dakò. Bye bye. Vwala, se te Ana Pierre ke nou t ap resevwa aswè a nan Jeudi Retro. E fanatik mizik, se sa Caraïbes by Night la li ye. E randevou a chak jedi avèk yon atis ki pase de prezantasyon, men dan le tan, e Ana Pierre ki fè anpil koze, sitou avèk mizik Sik sou bonbon an. E nou fè anpil ti pale avèk li, Vivens tou. Donk, nou rive nan fen emisyon, rete 3 minit pou nou fini avèk emisyon an. E mèsi avèk tout moun ki t ap koute nou. Demen se vandredi. Vandredi Konpa live sou 94.5 lan, sou televizyon an, sou Facebook avèk YouTube. Rete konekte avèk Radio Télévision Caraïbes. Mèsi a tout moun ki t ap gade deja. Bon weekend, bon vandredi, bon lannwit. Mèsi a Jeff T. Joseph ki t ap reyalize show sa a. Mèsi avèk Marc Joël nan radyo a. Randevou pou yon lòt emisyon Caraïbes by Night. Se pou lundi, alò vandredi demen pou fini semèn nan. Bye bye tout moun, a la pwochèn, n ap wè demen si Papa Bondye prete n lavi. Danse konpa, ou renmen konpa. Tout jenerasyon renmen danse konpa. Radio Télévision Caraïbes fait le premier pas pour les 70 ans du compas. Du 21 au 27 juillet, on va parler compas, discuter compas. Tout moun ladan l, animatè, mizisyen, entèlektyèl, event planner, mèt klèb, pwomotè. Tout le monde le sait, papa. Tu aimes le compas, tu animes le compas. Et moi, je danse le compas. Wi, manman, wouch, manman, men konpa, manman. Du 21 au 27 juillet, Radio Télévision Caraïbes, la meilleure adresse des 70 ans du compas. Waouh! Et le compas se porte bien. This is the Haitian American Compas Show. Ayiti bèl fanm, ou mache nan tout san m. Mwen renmen w jouk mwen vle fou, pou rara k renmen banbou. Konsa pitit zantray va chache chimen lakay. You're listening to Rush Hour Compa on RMK Radio Mouvement Créole. O, koulè a? Oh, men kòm, gordon. A men non, la poze la. Wè. A, m vin pou ti masaj la, ou konnen m te fè aksidan. Oh, non, monchè, depi w gen nenpòt pwoblèm, se vin la nan Ultimate Wellness and Rehab Center, epi tout bagay nòmal, wi, pou tout enfòmasyon, wè, gade nan kat sa, nimewo telefòn nan, wè, ansanm avèk adrès la, yo tout la. Mwen se Gazman Couleur. Pa gen 2, pa gen 3. Ultimate Wellness. Nenpòt ti pwoblèm ki rive, se la pou nou vin tcheke, epi bon sèvis. Nou fini. Wè, kounya la, m pral pran masay. Masay ki pral pran la. Nouvo Body Mobile Spa vin rafrechi, rajeni e pote yon renouvo nan kò tout moun k ap chèche viv pi byen nan yon fizik an sante. Rele 1 844 469 68 86 pou plis enfòmasyon. Nouvo Body Mobile Spa ofri detox, ranfòsman sistèm iminitè ou, restorasyon vitamin pou le kò imen, prevansyon doulè, pèdi pwa, amelyorasyon pèfòmans ou fizikman avèk lòt pwogram de ranfòseman pou kò w kapab reponn a obligasyon lavi w tou lè jou. Rele 1 844 469 68 86 pou plis enfòmasyon. Avantaj pou ou avèk nouvo Body Mobile Spa, se ke yo deplase vin jwenn ou a domisil. Rele 1 844 469 68 86 oubyen vizite sit entènèt yo nouvobodyspa dot com. Nouvo Body Mobile Spa lisansye pou bay sèvis nan Florida, pri abòdab, se pwofesyonèl ki sou ka w. Lòtrejou, m ap woule sou 441 nan nan dekapòtab mwen, epi m pran yon sant pate m pa konn abitye pran nan Lauderhill. Monchè, m oblije ralanti pou m lokalize boulanje sa a k ap ban m rale mennen vini sa a. Epi m gade m wè yon pakèt moun ki kanpe nan 24 43 ap gade, m oblije mande tèt mwen, men èske moun sa yo pa janm wè yon tonton rilaks nan dekapòtab li? Bon, ou konnen moun yo pa t menm sou bò m. Se yon prezidan k de pasaj nan peyi a ki deside si pou l manje pate ayisyen, se nan labekri pou l kuit. Pate vyann, poulè, mori, kwasan, pen bagèt, pen tranche, pen kreyòl, pen janbon, biskuit sèk, bonbon lanmidon, bonbon siwo, konparèt, lang bèf, akasan ak limonad ti cheri, eksetera. Bon, si w te konn al jis Pembroke Road, koulye a labekri nan 24 43 North State Road 7, Lauderhill. Labekri nimewo 2, se menm ti bagay la. Pwodui bon kalite ak anpil koutwazi. Kidonk, se pa chanje n chanje, se pi pre n vin pi pre. 24 43 North State Road 7, Lauderhill. Telefòn, 754 206 47 48. Jiliyis, ou konn sa m renmen ak Radyo Mouvman Kreyòl? A pa janm fatige, dòmi pa janm nan jay. O, Agòbè, sa k w ap kriye konsa a? Monchè kouzen, s on aksidan m sot fè la. Tout zo m kraze. Dèyè yon kawopaktè m ye la pou m fè pran swen kò m wi kouzen m nan. Dèyè kawopaktè w ye kouzen? Anben pa enkyete w, ou tou jwenn li. Ultimate Wellness and Rehab Center Li ka mete w yes san fè kè sote. Ultimate Wellness and Rehab Center Li ka mete w yes san fè kè sote. Men Ultimate Wellness and Rehab Center. Ou menm ki fè aksidan machin, ou menm ki tonbe nan travay ou, nenpòt kote w tonbe a, Ultimate Wellness se solisyon doulè kò w. Pou plis enfòmasyon, pase nan 72 12 Southgate Boulevard, North Lauderdale, oubyen rele nan 754 222 67 70. Si w vle, ou ka rele direktè a nan 904 905 43 11. Ultimate Wellness and Rehab Center.